Alright guys, nou retounen pou twazyèm ribrik la ki se twazyèm pati nan tutorial la, nan videyo sa. Jodi a nou pral eksplore kounye la san pli tarde, nou te sot moutre w nan dezyèm videyo a kòman ou ka tande radyo nou an, kòman ou menm pèsonèlman, an menm tan tou ou kapab, an nou di, itilize chatroom nan. Jodi a, nou pral moutre w kòman ou menm, antreprenè lakay, ou menm tou ki pral moute sou Amadex, ki fè pati de Amadex, ki enpòtans sa gen. Nou pral eksplore tout avantaj ki gen. Lè w fin anrejistre, w ap wè yon bagay ki make Mine. A vle di, ki se ou menm. Lè w klike la, w ap wè genyen blog, My Blog, a goch, gade byen, My Product, My Funding, My Offers, My Jobs and My Courses. So, mentnan sa yo se anglè yo ye, ok? Sistèm nan ba ou opòtinite ou ka chwazi l an fransè, oubyen l ap otomatikman tradui l pou ou. Nan mentnan, an nou avanse. La, ou gentan wè pati sa ki se bò goch ekran an, sou nan yon laptop oubyen desktop. Le pli souvan, piske sa nou kreye l pou bagay biznis, li gen rapò avèk, an nou di sistèm maketing. Pa bliye, mwen di w sa ankò, dè ke w pale de maketing, li antre nan tout domèn. Ou ka gon bon pwodui nan men w, men ban m di w byen, pou w kapab makèt li sou mache mondyal la oubyen sou mache nasyonal la, fòk ou gon sistèm ki pou pèmèt ke w fè sa. Le pli souvan, lè w itilize Facebook, ou itilize TikTok, bagay sa yo pa fèt pou ou. Sistèm sa ou wè w ap gade la, se nou menm ki responsab. Nou kreye pwòp server nou, nou gen tout bagay nou, kèlkeswa sa w poste la, se nou l vin jwenn. So mentnan, menm lè w te 356 milyon moun ki te ladann, ou pa gen anyen ou kapab pè. Tout bagay ap fonksyone byen. Mentnan, lè w rive la, w ap wè pati advertisement lan. Sa se Ads Manager. N ap gentan retounen sou sa pou w kapab konprann. Pa egzanp, si w gon post ou wè k mache, ou kapab boost li, ok? Boost post la oubyen paj la pou ke paj ou a kapab rekonèt. W ap wè people, w ap wè se moun, w ap wè paj, w ap wè gwoup, w ap wè event, w ap wè yon ansanm de ti moso, an nou di videyo. Nou gen pou nou disable feature sa paske nou vle plis fokis nan bagay biznis. Watch, pa egzanp, sa w kapab gade, blog, w ap wè marketplace la, w ap wè funding, e w ap wè offers, w ap wè job, w ap wè kou, w ap wè forum. Lè w klike sou sa a, ok, siy plis lan ki nan mitan ti wonn nan, w ap wè l make create page. Lè w klike sou sa konsa, l ap ouvè sa ba ou. Ok? Now, la, ou bezwen taxi cab. Sa yo nan la kounye la, m prale nan economics and trade, non, m ap nan sèvis, sa sipoze tonbe, kategori sa sipoze tonbe nan sèvis, ok? Now, mentnan, ban m mete li, oh, padon, car and vehicle, definitivman. Nan machin e veyikil. Nan ki peyi? Ayiti. Ok? An nou di langaj w ap itilize, French, ok? E w ap bay yon deskripsyon, ok? Taxi cab, ok? Taxi e cab, eben, e ofri sèvis li, sèvis li ak tout popilasyon nan Kap Ayisyen. Ok? That's it. Now, mentnan la, m ap kreye gwoup sa, sa vle di m ap kreye paj sa, pou kisa? Pou yon taksi nan domèn transpòtasyon. Ok? La, mwen klè, m gentan klike sou sa. Sa w konnen k pral pase la? Wi, guys, nou pral definitivman, mentnan, sa se kouvèti la. Now, li trè enpòtan pou konprann nou sa n ap fè la kounya, paske tout bagay anfòm. Lè w fini wè ti, w ap klike la, konsa, epi tou, ou anfòm. Now, mentnan, men kòman ou kreye yon paj. Poukisa w bezwen kreye l konsa? E avantaj ke sistèm nou an ba ou, nou tou ba w yon ID number pou paj ou a. Pou n ka idantifye l pa rapò avèk tout lòt paj, ok? Na, ki avantaj ke w genyen kounye la? Ou genyen yon sistèm kote ke, gade byen pou wè, ou kapab poste foto, ou konprann, videyo, ou wè sa m di w la, ak yon limit de megabyte yo ba ou, ou kapab store, kote ke w chèche anndan store, ou review moun ki al nan store pa w la, oubyen nan business. An doto tèm, mwen ba w kapasite pou kreye yon pwodui. Now, mentnan, li trè trè enpòtan pou sezi sa mwen menm mwen di la. Ou gen kapasite pou m ba ou yon sistèm kote ke w ap konekte lakay ou. Pa bliye, sistèm nou an la l gentan di ou nan domèn transpòtasyon bay kap, padon, taxi cab. Ou gon biznis taksi. Kote, kòman m ka idantifye, si yon moun di w, kòman l ka idantifye biznis sa a? Well, ou genyen yon nimewo PBID, yo ba ou PBID, li trè enpòtan nan sistèm nou an. Nan, m kwè ke nou ba w ase pou konprann se prèske menm pwosesis lan pou kreye yon gwoup, men jodi an nou te vle moutre w kòman ou menm pou kreye paj biznis ou an. Ankò yon fwa, non pa m se Lidò Brunis, ebyen n ap wè nan pati nimewo 4 la.